Amèn, alelouya. Oh, gloire à l'agneau immolé. Amèn, Sentespri de Dye. Ke dife a akonpanye nou, chè Seyè. Ke dife sa limen anndan nou. Ke dife Sentespri sa, li kapab limen anndan nou, Bondye. Lè dife Sentespri a limen, l ap ede nou travèse dè moman difisil. L ap ede nou travèse, amèn, dè moman fènwa ki nan lavi nou, dè moman eprèv, Bondye, ki nan lavi nou, Syè Dye. Limyè sa, o, kapab briye nan lavi nou, Bondye. Seyè, nou konnen w ap pran swen nou, Bondye, e m konnen w ap avèk nou, Bondye. E m konnen w ap briye nan lavi nou. E se sèl ou menm ke nou genyen nan tan sa, Bondye. E sèl ou menm ke nou genyen nan monn boulvès sa, Bondye. O Letènèl dèzame, Lansyen dè jou, Bondye. Alelouya. Gen moun k ap travèse, amèn, alelouya, wi, k ap travèse dè moman difisil, Bondye. Lè a rive, Bondye, pou nou kapab di yon bagay pou nou rive, chè Seyè, pou kretyen yo met tèt ansanm, pou nou fè levanjil la jan l dwe ye a, Bondye. Paske, amèn, nou konnen jan soufrans lan ye, Bondye, jan doulè yo ye, se sèl ou menm, chè Seyè, ki ka fè tout bagay, alelouya. Maten, Bondye, nou bezwen prezans ou. Pèp la bezwen prezans ou, Bondye. Lidè yo bezwen prezans ou. Alelouya. Nou vini maten an, Bondye. Nou dwe konnen kisa k rele adore Bondye. Pa de kretyen, Bondye, ki pa konn sa k rele adore. Amèn, alelouya. Adorasyon se kè nou. Amèn. E se kè nou nou ofri ba ou, e se yon santiman damou. Amèn. Sa pral ede nou. Glwa a Dye. Lè n ap adore Seyè, o alelouya, dlo, larmes aux yeux, kè nou, nanm nou, lespri nou, alelouya, dwe an akò avèk le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Wi, nou dwe an akò avèk le Père, le Fils, le Saint-Esprit. Alelouya. Adorasyon se yon santiman damou. Amèn, alelouya. K ap rale prezans, amèn. E pandan n ap adore, kansè ap vole, sik ap prale ap fonn, alelouya. O, tèt fè mal ap prale, glwa a Dye. Demon ap chase, yo pa ka rete, alelouya. Lè n detèmine vrèman pou nou adore Bondye maten an, Pè de glwa, o, prezans ou fè nou rekonèt ou se lavi ki p ap janm fini an. Amèn. O, amèn. Amèn, alelouya. Nou beni non Bondye maten an, kanpe pou nou, chè Seyè. Soufle nan lavi nou Lespri ki bay lavi. Amèn, alelouya. Bondye, soufle maten an nan lavi legliz la, Bondye. Soufle non. Amèn. Soufle, Seyè Dye, nan lavi lidè yo, nan lavi kò pastorèl la, nan lavi lidèchip la, Bondye. Soufle non, Pè de glwa, nan lavi komite yo, nan lavi, Bondye, jenès la, nan lavi legliz la tout antye. Ke legliz la parèt, alelouya, devan ou nan bèl pouvwa, Bondye. Ke legliz la parèt, chè Seyè, nan bèl pouvwa. O Pè de glwa, ènmi an kwense nou, Bondye, pou n pa pase. Men ban nou zèl, Bondye, maten an pou nou vole non. Ban nou zèl, chè Seyè, pou n kapab, alelouya, o, travèse, Bondye. Gen moun k ap monte yon montay, li pa janm konnen ki lè l ap fin monte montay la, Bondye. Li pa janm konnen, chè Seyè, ki lè l ap travèse montay sa, ki l ap fini, Bondye. Maten an, Dye, alelouya, sistèm peyi sa, li boulvèse legliz, li toumante legliz, alelouya. Se pa de moun nan, Bondye, ki pèdi dimansyon yo, se pa de manm legliz, se pa de lidè, se pa de dèzòm de Dye ki pèdi, amèn, dimansyon ke yo te genyen. Gen sa k pèdi vi priyè yo, gen sa k pèdi, amèn, alelouya, vi adorasyon yo, vi louwanj yo, Bondye, yo pa janm ka rekipere l, alelouya. Maten an, Seyè Dye, nou konnen ènmi an vòlè tout sa k te pou yo, li lage. lage yo de men balanse, men maten an, que le Dieu de gloire, amen, n ap pale maten an avèk nanm fidèl yo, avèk nanm kretyen yo, yo retounen retabli, amen, yo retounen retabli, alelouya, e priyè yo kapab efikas, alelouya, louwanj yo kapab efikas, e adorasyon yo, Pè de glwa, kapab pi pwisan dans le temps. Yahweh vini non, Yahweh kanpe pou nou non, Yahweh aji pou nou non, Yahweh moute pou nou non, Letènèl, pran kontwòl lavi nou maten an Bondye. N ap tann ou chè Seyè Dye. Nou bezwen ou chè Seyè. Yo bezwen ou maten an. Jèn fi yo bezwen w papa. Gen jèn fi k ap travèse de moman difisil Bondye. Li bezwen w anpil. Yo bezwen w nan lavi yo. Yo bezwen w chè Seyè. Yo ka opere nan dimansyon de gras Bondye. Papa, gen sa ki deperi Bondye. Gen sa k ap degringole. Gen sa se yon peche wi Seyè ki kenbe yo an otaj alelouya. Se yon peche wi ki fè yo pèdi prezans ou Bondye. Se yon peche amèn ki fè jenn gason yo pèdi prezans ou Bondye. Alelouya maten an Dye de gras Seyè Dye, n ap lapriyè pou yo Bondye. N ap mande w fòs papa. N ap mande w gras pou mizisyen yo. N ap mande w gras Seyè Dye pou lidè legliz yo. N ap mande w gras manm legliz yo Bondye. Ke legliz reyini amèn. Yo ka di bon nou dwe dirije lemond. Alelouya paske Seyè Dye ou rele nou pitit ou, nou dwe kòmanse konpòte nou antanke fis wayòm lan, antanke pitit wayòm lan, jan nou dwe pale, jan nou dwe aji Bondye. Alelouya twòp pòt ouvri Bondye. Alelouya legliz amèn ta dwe gon se yon referans legliz ta dwe ye, alelouya, piske n ap sèvi yon Dye kapab, legzistans de Dye nan lavi nou, li make vre, li pwouve l, lanati pwouve ke Bondye nou an gran, lanati pwouve l, amèn, alelouya, si lanati konfime ke Bondye gran, nou menm antanke kretyen, nou dwe kapab, alelouya, pwouve sa ke nan lavi nou, alelouya, nan lavi nou, nan jan n ap konpòte, nan jan n ap aji, pou nou pwouve ke Bondye nou an, li reyèl nan lavi nou. Dye de gras maten an, replen anndan nou Bondye, pran kontwòl, antre nan konsyans nou Bondye, pou nou gon konsyans ki klè, pou nou gon konsyans, amèn, ki agreyab Bondye, pou nou gon konsyans, amèn, ki dakò, o, alelouya, avèk levanjil ke w bay nou an Bondye. Levanjil se lavi, men Seyè, ede nou diferan nan mond lan nan Bondye, ede nou rejete tout sa k pa bon, tout sa k soti dan lemond Bondye, pou n pa pratike yo. Alelouya, pou levanjil k anndan nou an Bondye, li fè pwa, wi, li fè pwa, wi chè Seyè Dye, tout kote nou pase, limyè k anndan nou an dwe klere, nou dwe briye, paske nou se kretyen. Alelouya, vini motive nou Bondye. Gen moun papa ki pa gon motivasyon lakay yo non Seyè Dye, dife a pa motive yo, anndan yo pa limen non, anndan yo pa briye Bondye, yo pa kapab, yo pa kapab, alelouya, amèn, glwa a Dye. Menm 5 minit priyè non Bondye, yo pa ka fè priyè, vi priyè yo dezaktive konplètman wi Bondye, y ale yo bliye si y ap batay wi, yo bliye si y ap goumen, yo bliye alelouya si yo nan moman Bondye. Gen kretyen k la ki bliye si mond amèn espirityèl la egziste reyèlman, lougawou egziste reyèlman, chanprèl egziste, vèdendeng egziste, amèn amèn amèn, marabou egziste Seyè Dye. M ap mande w maten an pou ka revele nou, pou ka rimèn chofe anndan pèp sa Bondye, pou yo konprann Seyè Dye, batay la pa osi senp chè Seyè, konba pa osi senp Bondye, maten an, alelouya, ke nou rekipere nanm, ke nou rekipere kò yo, ke nou rekipere lespri yo, tout sa k pèdi prezans yo, alelouya, tout sa nanm yo anchene, ke chèn yo pete kòne amèn. Ke kòd yo kase, dans le nom suprême de Jésus. M ap pale avèk nanm jèn fi yo, retounen, nanm dam marye yo, retounen, nanm legliz la, ke yo pase an dife, amèn, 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 avèk yon adorasyon ki trè vivan, ki trè pwouve, alelouya, e pa bouch ki adore Bondye, men se kè nou, alelouya, o amèn, adorasyon se an akò l ye, maten an, ke gon adorasyon k pete anndan pèp sa Bondye, lakay yo, nan lari an, e kèlkeswa yo ye, adorasyon dwe pete anndan yo, Bondye, yo trè pwisan, trè pwouve nan prezans ou. Etènèl, alelouya, Bondye, ou pa resevwa okenn sèvis, amèn, ki pa an akò, Bondye. Maten an, fè nou tande vwa w non, Bondye, ke nou wè prezans ou nan lavi nou, chè Seyè, ke nou antre lakay ou, Bondye, ke nou antre nan prezans ou, Bondye, alelouya. Kenbe nou nan prezans ou, Bondye. Kenbe nou bò kote ou, chè Seyè. Kenbe nou lakay ou, Bondye. Kenbe nou, kenbe legliz la lakay ou, chè Seyè Dye. Kenbe vwazinaj yo, Bondye. Kenbe zanmi nou yo. Alelouya. Kenbe zanmi nou yo nan entènèt la, Bondye. Kenbe zanmi nou yo sou YouTube, amèn. Sou Facebook, Bondye, sou TikTok, kenbe yo. Antre nan lavi yo. Gen sa k ap tann prezans ou, Bondye. Sa k malad, k ap soufri, Bondye, ki pa kapab. Maten an, nou mete fen. Nou mete fen, alelouya, glwa, a tout doulè. Nou mete fen a tout sistèm maladi. Se yon mal yo ye, ke mal sa disparèt, amèn. Mal ki nan kò yo a, mal ki nan vant yo a, mal ki nan senti yo a, mal ki nan tèt yo, nou mete fen a tout maladi. Pa ka priye, maladi pa ka adore, nou mete fen, alelouya. Que l'Esprit de l'Éternel, amèn, ke antre nan batay la, Bondye, ke soufle sou yo lavi ki p ap janm fini, amèn. Remoute kouraj nou, remoute kouraj yo, Bondye, soufle nan yo, gen sa, amèn. E gen kèlke mwa avèk yon doulè, 10 an yon doulè, 3 zan yon doulè, men ke yo rankontre avèk ou, Bondye, ke lavi antre, ke lavi antre, e ke liberasyon, alelouya, antre, chè Seyè. Nou mete fen, amèn, a tout mal, mal ki nan vi yo, mal ki kenbe yo an otaj, mal ki fè yo pa ka travèse, mal, amèn, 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 k ap fè yo soufri, e yo depanse tout sa yo te genyen. Nan lè sa, nou mete fen, nou mete fen nan non Jezi a tout maladi, nou mete fen, e kèlkeswa maladi l te a, nou mete fen a kansè a, nou mete fen a sik la, nou mete fen a gwo pye a, nou mete fen, amèn, alelouya, a espri nanm lan, espri pon k ap pwomennen nan vant lan, nou mete fen, amèn, a espri gwo vant lan, nou mete fen, dans le nom de Jésus, nou mete fen a maladi pa ka priye a, nou mete fen, ke l ale. Ou gen zòrèy tande nou, mare pakèt ou ale konnya, ou gen zòrèy, dans le nom suprême de Jésus, nou elimine w nan kò sa, nou elimine w nan panse yo, alelouya, tout vye dezi, tout vye lanvi, tout vye konpòteman, tout vye atitid, dans le nom suprême de Jésus, nou rekòmande yo, ke yo pati kite kò sa, ke yo pati kite kò sa, ke yo pati, ke yo ale, ke yo ale. Yo elimine yo totalman nan kò sa. Yo elimine dans le nom suprême de Jésus. Yo elimine nan non Senyè a, nan non Wa dè wa, nan non Chèf dè chèf. Amèn. E nou elimine yo nan kò a. Nou rann yo san fòs, nou rann yo san pouvwa, nou rann yo san kapasite. E maten an, ke le Dieu de gloire, oh, kapab touche pèp sa, touche yo nan lespri, nan kò, nan nanm, e lavi yo, oh, kapab ogmante de jou an jou. Wi, m konnen w kapab, Pè de glwa, men antre nan lavi yo pou le tan, pou letènite. Ke le Dieu de gloire, le Dieu des esprits des prophètes antre e touche yo, yo kapab benefisye lavi ki p ap janm fini. Dans le nom de Jésus de Nazareth qui vit, qui règne au siècle des siècles. Amen. Amen.